Pa bliye non. Sa k enpòtan pou n konnen tou, demach bisefal la, li lye tou ak Ariel kote l ye nan pozisyon politik la. Paske fò w met Ariel dos au mur, swa l aksepte bisefal la oubyen l demisyone, li remèt pouvwa. Paske la logique de òganizasyon dwa moun nan, li menm, se ke li vle yon prezidan pwovizwa. Li nan tout reyinyon pou gen yon gouvènman pwovizwa ki fèt. Donk, rapò a vin diminye kapasite Ariel pou Ariel reziste, pou l kapab rete kòm premye minis. Kounye a tou, li pèmèt, li fasilite mobilizasyon opozisyon kont Ariel pou yo di entènasyonal la, men misye te pale avèk youn nan asasen yo, donk misye pa ka la, nou p ap negosye tou avèk Ariel, donk nou prale vè la tranzisyon. Se youn nan objektif kache de rapò la. M pa di se objektif prensipal non, kache de rapò. Wi, se sa se yon analiz kòrèk, piske an jeneral, rapò a pa t ap vin konsa. Wi, wi. Pa bliye non, se politisyen ki ekri l. M di w sa, paske tout nèg wè politik y ap fè. Sètadi ke, ke w pran Ariel, ke w pran Beauplan, ke w pran Pierre Espérance, e politik. Nèg yo asasine Jovenel pou yo ka pran pouvwa. Wi. Yo pa rive pran pouvwa de manyè dirèk. Kounye a, kòm Ariel refize kolabore. E m sèten, si Ariel te kolabore rapidman, li te vle prezidan, li te antre bay prezidan, nan rapò a yo pa t ap met non l. Non, bon, si byen ke le lendemain de l'assassinat du président, yo te gentan prè pou yo mete yon egzekitif a 2 tèt. A 2 tèt. Don Ariel Henry. Ariel Henry. Don Ariel Henry. Donk sa vle di ke Ariel Henry, se si ke gen de bagay ke misye pa aksepte. Wi, misye, non. Donk sa vin fè ke gen de moun ki trè ostil avè l. Nan premye entèvyou misye fè a, misye di nan Scoop, donk li pa nan afè bisefal. Sa vle di li rejte yon ekip politik. Ekip politik sa, sa k bay ekip politik sa yon gwo kout pye, e l pran yon kou terib, yon kout masi, se deklarasyon Beauplan an. Beauplan di ke les hommes et les femmes de l'opposition se yon bann vagabon yo ye. M tou vire sou Beauplan. Beauplan di se vagabon sèlman ki nan lopozisyon, ikonpri li menm. Se ke l pa di. Wi, se ke l pa di. E lè nou di, e pou sa k fè m te vle di w bagay la, se ke Beauplan vle egziste toujou nan opozisyon pandan l ap pale ak Jovenel. Men sa Beauplan pa di, se ke l pa di ke l te gen yon dokiman pou l te siyen pandan Sanon ak Dera te di l ann siyen dokiman sa a, yon pre-akò. Apre sa, n a pral jwenn nèg yo, menm si yo pa vle, n ap avanse kanmenm. Beauplan woule nèg yo nan farin, li pa janm siyen akò a. Sa vle di, Beauplan fè pati de lopozisyon ki pa t vle Jovenel la. Sa fè 2. Twazyèm bagay ki genyen. M vle reponn Val sou sa. Beauplan pa, m pa kwè Beauplan bezwen senatè, ni l bezwen depite, ni l bezwen anyen ditou la. M pa, Beauplan bezwen, li remake gon popilarite nan depatman Jovenel la, depatman pa l la. Nòdès, se sa? Nòdès. Li vle woule sou popilarite sa a pou l kreye yon lòt imaj politik. Kòm lopozisyon pa t janm vle Beauplan li menm kòm premye minis, paske yo te rejte Beauplan, Beauplan tann Jovenel mouri, Beauplan tiye lopozisyon. Donk, Beauplan ranfòse Ariel, san ke l pa rann li kont. Li ranfòse Ariel, paske nèg lopozisyon yo ap konpoze pou yo pran pouvwa, Beauplan di nèg sa yo se vagabon, pa remèt yo pouvwa. Men fò Bop konnen, nou tout konnen, nèg ki nan politik yo, se vagabon yo, yo tèlman vagabon. Si se pa le ka, si Beauplan te aksepte avèk Dera, avèk Walson Sanon, avèk Kelly Bastien, pou yo te fè yon pre-akò avèk Jovenel, Jovenel pa t ap gentan mouri. Donk pa rikochè, Beauplan se youn nan eleman nan konpòtman dopòtinis li, de lach li. Paske Beauplan pa yon òm de kouraj non. Lè Jovenel mouri ou vin di sa. Non, depi Jovenel te la, epi ou te di sa, pou te pèmèt a Jovenel gen 2 pye sou tè, pou di Jovenel. Mesye nou pa tande Beauplan di? Jovenel di mete sou speakerphone. Li di nèg yo, nou mèt pran tout pouvwa, premye minis la ki te minis finans lan, ekonomi ak finans lan mwen. E yo ekri kesyon ba li, Beauplan di yo ekri kesyon ba li pou l poze prezidan. Epi Beauplan pa janm di m sa wi. Beauplan, ou pa janm di m sa. Ou tande lè Jovenel mouri, petèt, si w te di m sa, yon emisyon te ka fè misye pa mouri wi. Yon emisyon te gen dwa fè nou jwenn antant lan ak konpwomi an wi. Ou kite misye gon pèsepsyon ke misye son vagabon, son vòlè, son pouri, son nèg ki pa vle antant. Aprèv tout tan nou tout nan lopozisyon ap di Jovenel se kout ba, Youri, Lanbè, Nènèl, kouman nèg nèg Grandans lan rele m tou bliye misye, li te byen avè m. Wi Sorel Jacinthe, misye te byen avè m, li pa byen avè m ankò, ou konprann. Sorel Jacinthe, Marjorie ki pa pale anpil, Chilè Lidò. Beauplan ou wè moun sa yo vagabon ou pa janm di sa, Jovenel ba yo pouvwa ou kite Jovenel mouri epi se jodi a ou vin di sa. Bon, fò m di w yo pa pran w oserye. Konprann? Yo pa pran w oserye pou kounye a. Men yo pa konnen ke w pa nan kandidati, ou pa nan bagay sa yo. Men, listwa p ap retire w nan ekip la. Pou fè deklarasyon, nou di w mèsi paske w mete nou okouran trè ta. Men listwa p ap retire w. Paske listwa ap pran w kòm nèg ki pa serye, menm jan avèk moun ki te refize Jovenel yo. Paske si w kache laverite, nan moman an, kote ou te ka mete verite a devan tout moun, ou pa ka di m ou vle jwe yon wòl militan politik, ou ret fidèl, ou p ap trayi. Kòmsi ou remake nèg yo ap fè yon mal, ou vle rete toujou akonpaye mal la, jisteman paske mal la, li te bon pou ou. Vrèman, vrèman, Beauplan. Vrèman, Bop. M te panse w te yon òm politik pi serye. Ou kenbe bagay sa la, ou pa janm di l. Men antouka m di w mèsi. Paske m te konn Jovenel yon vagabon l ye. Paske m pa t konnen. Paske lopozisyon ap pede di yon bagay tout tan. Tout nèg klas politik ap di tou Jovenel vagabon, ansyen senatè vagabon, Youri di vagabon, vagabon, vagabon. Epi finalman, e ou k fè m wè ke tout lòt nèg yo e vagabon yo te ye, m ka di w mèsi pou sa. Men sa pa fè m retire w nan ekip politik k ap fè vagabondaj la. Merci Beauplan d'avoir dit la vérité au peuple. Jovenel mouri, kòm mò pa gen kèt, kòm, èske m ka di mò pa gen pouvwa? Men si gon bagay ki t ap fèt nan peyi. Groupe d'appui pour la démocratie d'Haïti et Regroupement national de la société civile engagée ki regwoupe G38 ki gen 38 òganizasyon politik, G22 ki gen 14 òganizasyon politik, Platfòm Koyezyon Nasyonal dè Pati Politik Ayisyen ki gen plizyè pati politik, Emèjans Demokratik dè Pati Politik ki gen plizyè òganizasyon politik ladan l, Regwoupman Opozisyon Kale Je ki gen plizyè òganizasyon politik, salye tout manm laprès maten an ki prezan. Nou ka remake, depi yo fin asasinen, dyakonnen, sakrifye Jovenel, ansanm de lidè politik sa yo pa t janm pale, menm yon tweet yo pa t fè. Se si yo pa t janm nan moute nan rankont, nan otèl agoch adwat, nou t ap obsève. E maten an nou rive pou nou soti nan silans. Nou remake, depi Jovenel fin asasinen, gon pakèt gwo lidè, nèg save, nèg ki fè dwa, nèg ki di yo li nan gwo liv, ap repete yon pakèt sotiz anndan sosyete a. M tande yo di pa gen oken kad legal, pa gen pwovizyon legal pou yo ranplase Jovenel. Sa sa vle di? Sa vle di pa gen konstitisyon. Se sa sa vle di. De moun ou pa ta panse, de nèg ki swadizan di yo se lidè, yo di pa gen pwovizyon legal pou ranplase Jovenel. Pandansetan, moun sa yo ki di pa gen pwovizyon legal, pa gen kad legal pou ranplase Jovenel, yo nan tout otèl, yo nan tout rankwen ap fè reyinyon kouman pou yo met yon prezidan nan Palè Nasyonal. Sa k fè m sezi, se de moun ki di yo se chèf, yo se lidè, yo se reprezantan pati politik nan peyi a, k al siyen ladan yo gen Ed Lajwa, k al siyen yon pakèt pati politik ki te nan mobilizasyon nan lari a, al siyen, yo di yon sèl enstitisyon legal ki gen la a, se Sena a. Yo menm, yo chwazi Lanbè pou vin prezidan tranzisyon. Joe Lambert wi, lanimal politik. Joe Lambert. M ta renmen jounalis yo, lè yo rankontre Joe Lambert, pou yo poze l kesyon sa, mwen pou yo mande l ki animal. y ap mennen konba demokrasi al siyen, yo menm yo di se Sena a ki legal. Mezanmi, ki Sena de la Repiblik? Sena ki gen Gracia Delva ladann nan wi. Sena ki gen Rony Celestin. Sena ki gen Charles Fequier. Sena ki gen Ketler Augustin. Kote misye te gon machin leta met alèt dèyè l ki t ap kidnape tout moun sou Dèlma. Men moun nèg yo al chwazi, yo di ki ka ranje peyi a pou fè tranzisyon Joseph Lambert. E maten an, non sèlman sa revòlte nou, sa fè n mal, mwen konnen tout enstitisyon nan peyi a te di manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021. Ebyen si manda Jovenel fini depi 7 fevriye 2021, tout ak li depoze aprè 7 fevriye yo, yo nil e non avni, yo ilegal. Otomatikman Jovenel pa la ankò. N ap aplike konstitisyon an. Nou tout di Jovenel t ap vyole konstitisyon, vyole lwa. Epi jodi a nou menm ki di nou se savan, nou se lidè, nou gen pati politik pou nou di pa gen pwovizyon legal, pa gen kad legal, sa nou fè a konstitisyon an. Dezyèm bagay sa k fè mal anndan bagay sa a mesye, se mèt Mecène. M te pale fanmi mèt Mecène. Mesye yo, yo te jwenn akò, yo te di lakou de kasasyon, se la prezidan ap sòti. Jovenel mouri, nou pa tande pale de tranzisyon, de ripti ankò. Nou pa tande pale de chanjman sistèm ankò. Gad jan nèg yo avili mèt Mecène. Gad jan yo fini mal a mèt Mecène, yo fè l pèdi dyòb li. Non sèlman mèt Mecène, nèg yo fè Dabrésil pran prizon. E yo pa gen konsyans, yo pa menm gen ega. Jodi a, se afè pèsonèl yo, afè bagay yo ap regle. E yo gon grenn konba y ap mennen. Piske nan konfli de lwa, se aplike ansyen lwa. Jodi a, si yo di lakou de kasasyon, le juge le plus ancien, se madanm Wendelle Coq. Kòm madanm Wendelle Coq pa nan ran nèg yo, li pa nan kòripsyon, li pa nan vòlè, 30 an de karyè anndan aparèy jidisyè, pa janm gen moun ki janm tande madanm nan fè anyen ki mal. Jodi a, oligat kowonpi yo, nèg ki te di yo pa janm pale a Jovenel la, nou pa tande? Gen nèg jodi a ki te senatè ki nan tout televizyon ap ouvri bouch yo byen laj, di Jovenel te rele yo, di y ap ba yo 95 pousan nan gouvènman, alòske tout nèg nan peyi a te di yo pa janm pale a Jovenel. Yo pa janm rankontre Jovenel. Alò kounye a, nèg ap sèvi avèk kadav Jovenel pou nèg yo di Jovenel t ap ba yo 95 pousan nan gouvènman. E kounye a n ap di sa? Ebyen, maten an nou menm, ansanm dòganizasyon ki te gade, ansanm de òganizasyon ki nan ran sosyo, nou vin fè apèl avèk òganizasyon ki rete yo toujou, si genyen, pou yo rejwenn nou. Nou di pou yo rele nan 48 62 00 85 pou n al pot plent nan kabinè denstriksyon kont tout pati politik, kont tout òganizasyon k t ap lanse mobilizasyon nan lari, fè moun mouri, pran bal, arete moun. Nou pral pote plent. Nèg sa yo pa gen dwa fè sifas ankò pou y ap vin di yo gen pati politik, y ap vin enskri nan eleksyon. N al pote plent kont yo menm. Paske nou pa ka kite peyi a yo menm. Kounye a, èske jiskobou a se Ariel la? Paske tout nèg te di jiskobou. Se yon tranzisyon de ripti pou n chanje sistèm nan. M pa tande pyès nèg lanse mobilizasyon. Èske sa vire chodyè a se gouvènman sa a? Kouman yon nèg fè gen pati politik? Kouman yon nèg fè di w se lidè? Ou pral chita avèk Ariel, avèk Claude Joseph. Sa k mete yo la a? Kouman Ariel antre nan primati mesye nou menm kou jounalis? Poze kesyon sa pou mwen. Kouman Ariel fè premye minis? Kouman l fè antre nan primati? N a pral relanse batay pèp la. Nou pral relanse mobilizasyon an ankò. Paske nou poko rive nan tranzisyon de ripti. An mesye, kantite moun ki mouri, kantite moun ki pran bal, kantite moun ki pran, ki nan prizon jiska prezan pou nèg chita pou ap negosye ti pòs avèk Ariel, avèk Claude, sa k mete yo la? E nèg yo pa wont jodi a, nèg yo pa wont, nèg yo fin asasine, touye Jovenel nan eta sa. Se menm ekip la k o pouvwa pou nèg ki te di yo nan tranzisyon de ripti pral chita avèk moun sa yo pou moute gouvènman. Se sa k fè gen anpil moun nan peyi a ki di yo pap fè politik. Yo gen rezon. Yo gen rezon nan jan de konpòtman moun sa yo. Yo gen rezon di yo pap fè politik. E toutotan ke nou pa detwi klas politik sa a, peyi a p ap fè yon pa. Premye bagay ki pou detwi, se klas politik sa a. Nou klè, maten an e sa n te vin di. Nou mande tout moun ki vle pran kontak, pran kontak nan 48 62 00 85 pou n al pote plent kont tout kòwonpi sa yo, kont tout lidè mètdam ki di se lanbè, di yo lanbè yo vle pou tranzisyon. Alexandre Asnel, pòtpawòl Gade Gran Sousi. Mèsi anpil. M pa konnen, men si nou konvenki nou daprè nou gon bagay li ka fè, ke l fè l. Paske m ta renmen wè peyi a, paske mesye, ban m di nou yon bagay. M pase Matisan mesye. Fin pase Matisan mesye, m pa santi m ret anyen nan mwen non. Men mesye, li pa posib non, yon peyi konsa. Bon, m panse pou lenstan nou. E lè m fin pase Matisan, m pase m ale, m pase tounen. Bon, nèg yo fè m anvi di Izo respè. O men misye kite m pase. O men misye kite m pase. Ou pase, ou pase lè ou pase. O men talè ban m di w ti bagay. Sa vle di ke se nèg la k ka ba w yon garanti. Respè kòmandan. O, men ban m di w ti bagay byen. Si e lapolis ki te di m al pase Matisan m ka pase ale. Ou pa t ap pase. M pa t ap pase. Bon, ou p ap toujou wè lapolis, atravè pòtpawòl li toujou ap di yo gen kontwòl sitiyasyon an nan Matisan, pa gen anyen. E poutan moun ap mouri lè y ap di sa. Sa vle di ke ou pa ta ka fè yo konfyans. Men gade, gade bout Izo jis di m mèt pase. M pase m al nan Nip, m wè pil moun. Bon wè, kòm chèf la di yo mèt pase. Tout moun pase. M fè nenpòt 45 minit wi sou ant Matisan e Fontamara 43. Se pase. Tèlman gen blokis. Tout moun ap kouri pou yo pase. Paske nèg ki chèf yo di moun yo mèt fon ti pase. Men Izo, mèsi chèf la. Oh! Nèg sa yo chèf yo ye monchè. Nou pase tou. Respè. Nou pase ale, nou pase tounen. Bon, ou pase ale, ou pase tounen. E youn nan bagay, youn nan bagay ki fè m etone ankò, ki fè m oblije di nèg la mèsi, paske lè m prale a, nèg ki t avè m yo di m, menm lè w pa wè nèg yo, yo wè w. Yo wè w. M di kòman? Yo di m, tout kote anlè ou wè k gen twou yo, nèg yo la. Yo wè w e zam yo nan men yo, sa vle di ke ou menm ou pase. E ou pa janm wè yon polisye. Lapolis pa la, e sèl nèg yo k la. Bon m gen enpresyon nèg yo wè m ap pase, yo di ok Marco ou mèt pase nan Nip ou prale. Wi, ok. Si yo te bezwen w tou, yo te gen dwa vin pale avè w. Ah yo t ap vin pale avè m, yo t ap vin pale avè m. Monchè, Y ap mande w kote w prale. M pa konn pale a nèg sa yo non men mesye, respè pou nou. Paske jan m ap gad twazyèm nan ye a. Se sèl yon peyi ki pa gen leta pou ki ta gen yon zòn konsa. Pase m pase sou zòn Matisan, gen de rantre m konnen sou Matisan, m gade m wè yo pouse raje. Mesye, a mwens ke 10 minit de tout gwo estrikti leta yo mesye. Oh! Mesye gade, m wè yon seri de ma dlo sou Matisan, sou Fontamara. Pou wè moun yo k ap touse pantalon yo. Non kapital nou ye wi. An pou wè kòmsi tout nèg ap pale de Ariel. Tout nèg ap pale de Ariel, bon ak Ariel la. Bon si gon peyi konsa ak Ariel la. Zanmi Badjo a. Hein? Wi bon, m pa konnen. Bon, ou gon peyi ki eta sa monchè. Bon, talè, men sa k Ariel la. Ou Ou gon peyi konsa monchè. Ki sa k Léon Charles la? Li se bon zanmi Badjo. Hein? Li di sa deja. Bon, misye zanmi l. Hein? Misye di e zanmi l. Oh wi, misye di e zanmi l, li di sa e zanmi l. Antouka, dèfwa lè moun zanmi, youn konn lòt. Si l ap mande jistis, si l vle jistis, mande zanmi an vin reponn kesyon lajistis. Li pa kwè Badjo ka rantre nan bagay konsa. Li di Badjo l konnen an pa ka Mande zanmi an vin reponn kesyon lajistis, si nan mawonaj. Fè l vini, si w wè y ap fè l abi, wa ede l. Men kisa nou bezwen? Sa nou bezwen? Jistis pou Jojo. Se pa sa tout moun ap mande? Jistis pou Jojo. Bon nou tout konn ki moun ki touye Jovenel men nou pa janm di anyen. Nou tout konn ki moun ki touye Jovenel. Ah nou tout konnen mesye. Bon talè alò kòmsi m ta di w Badio n ap di toutan Vincent e kouman yo rele lòt la hein lòt nèg la Solaj alò kòmsi nou konnen nèg yo ki touye Jovenel? Non m pa lajistis. Oh nèg sa yo itilize yo itilize yo nou konn ki moun ki touye prezidan mesye. Nou jis pap janm di sa. Non men. Alò poukisa e Ariel nou met pou mare pyel ladann? Non men. Non se pa sa nou. Poukisa se Ariel nou pou mare pyel ladann? Gon moun yap chèche misye di zanmi li li ka bal yon kout fil poul. Bon sak fè le menm jou pèp la pat sot nan lari tal kot moun ki tiye prezidan yo poul pale avè yo? E si pèp la pa konnen? Ki jan sa pa konnen an? Nou tout konnen yo. Bon kounya nap tann jistis nou konn pap janm gen jistis. Monchè mwen m pa konnen yo non. Non men mwen avèw nou pa konnen yo. Ah men wè nou tout pa konnen yo. Men peyi a konnen yo. Ah bon. E nou tout konnen yo. Men nou nan peyi a wi. Non men nou tout konnen wi. Nou tout konnen. Alò gon bagay wi e Bon Jean, e dans l'imaginaire collectif yo wè kot lanmò a soti, piske se pa, non, seryezman, dan limajinè kolektif, dan limajinè kolektif, tout moun wè ke kote lanmò a soti, piske gon batay, gon, konprann, gon pwoblèm ki te rive, e yo prèske si ke se pa menm, se pa minis yo, se pa moun ki t ap dirije ak Jovenel yo k touye l. Se moun ki te bezwen pouvwa, bezwen byen fonksyone. Mwen menm, bon, Ariel la, m pa konnen l, m pa gen pou m defann li. Men lè Ariel di sa, sa n ap di a la, e li Ariel vle di wi. Sa l vle di? Ariel vle di ke Badio l konnen an. Ou konn sa l vle di Badio l konnen an? Badio l konnen an pa gen tout teknik sa pou prepare yon bagay konsa, sa vle di ke gen etranje ladan l, gen yon pil lòt moun ladan l. Badio ke l konnen an pa gen mwayen. Sa vle di ke Badio pa gen kòb, mesye. Bon, nou tout konn Badio pa gen kòb pou l fè sa. Sa vle di ke nou tout konnen gon gwoup moun ki pa t janm vle prezidan an, e yo k finanse Badio, bay misye kòb pou l fè l. Epi kounye a la, nou lage nan mouda Badio. W ap dakò, prezidan, jan si pèmèt mwen la, atansyon, non, la w ap dakò ke, non, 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 la il faut nuancer, je pense, paske konnen moun ki patisipe nan asasina, pa egzanp, moun ki nan men lajistis, Soulage, lòt e lòt, Kolonbyen yo, e rapò dcpj an di Badio tou, ki te monte operasyon, eksetera. E se vre ke nou ka di se pa sèlman moun sa yo, an tèm de finansman, yo ka al chèche lòt moun yo. Men, de tout manyè, moun ki touye yo, touye. Kounye an, politik la ka fè ke, piske se te yon batay politik, se yon politisyen, se yon prezidan ki te nan eleksyon, ki mouri, yo ka al chèche moun ki finanse yo. Men w wè an atandan, moun yo di ki nan operasyon yo, moun yo di ki patisipe nan fè montaj yo, e nan akt 1, 2, 3, 4, nan, selon rapò dcpj yo, yo eksplike ke Badio te lwe kay nan zòn nan, etsetera. Mentnan, si non Badio site anndan l, m poko wè sou kisa on moun kapab vrèman chita. Pa egzanp, si se pa ta bon zanmi w, petèt ke gen yon jan ou fè l konfyans, epi pou ta sèlman di, kòmsi moun ki finanse an plis enpòtan ke moun ki te nan monte operasyon. Non, se lè de. Men, talè, talè. Non, men se lè de, se lè de. Se lè de. E se sa misye di a tou. Fò nou konprann sa misye vle di, wi. Sa vle di ke Badio pa t ap jwenn tout kòb sa pou l monte yon vas operasyon konsa. Se si ke li gen de bra, de gran bra ki finanse l, ki bay kòb la pou fè sa. Yo itilize misye kòm òm de men pou ki fè li. Men, mesye, qu'on le veuille ou non, otan entèlektyèl yo toujou parèt ekstrèmeman enpòtan ke egzekitan yo, mesye. Sètadi ke egzekitan yo sou yo ap toujou tonbe. E souvan, otan entèlektyèl yo tou, gang gentan fè yo yon jan yo likide egzekitan yo pou yo pa janm rive sou yo. Sètadi ke nan kad yon krim, mesye, moun ki di men koulèv la, sa vle di ke fò nou gade l konsa tou, moun ki di men 2 milyon, men 3 milyon, men 4 milyon, men 5 milyon, men 10 milyon, men talè, moun sa ekstrèmeman enpòtan. Ah wi, se si. Bon, malerezman nou pa konn moun yo, e Jovenel Moïse misye gentan asasine, e petèt si li menm tou l te la l pa t ap di nou kiyès. M konnen w di yo konn moun yo. Men grenn bagay nou, non nou konnen wi, si Jovenel te la l pa t ap di nou kiyès, men l te ka jis di nou, suivez mon regard. Si Jovenel te di suivez mon regard, petèt nou te ka gade sa misye ap di. Misye te ka di suivez mon regard. Mentnan, e nan sa n ap rete toutan. Paske mwen menm, m pa konn si nou kwè, mwen menm m pa kwè non, m pa kwè Jovenel ap jwenn jistis. Kote l va jwenn jistis la? Avèk deklarasyon. Nan ki peyi? Avèk ki sistèm? Avèk deklarasyon Beauplan, m panse li posib. Pou jwenn jistis sa? Non, kounye a paske yo konnen misye se yon bon moun. E ke l pa t fin bay manti nèt nèt nèt. On premye tan, on premye tan, Ke l pa t osi mantè. Beauplan te nan sektè, alò, te nan opozisyon an, yo t ap prezante Jovenel kòm on On dyab. Dyab, Alò, opozisyon, nan opozisyon ki te, kriminèl, etsetera. Se pa serye ditou. Pa serye ditou. Ki te fè peyi lòk. Donk, Jovenel pa gen anyen pou l di w pou kwè l. Vwala, vwala. Anfèt, nan tout Sa e lè senatè Beauplan t ap vide lwil la. Wi, efektivman, se sa m di w. Nan tout istwa peyi a, se pi move prezidan ki te egziste. Men jodi a, li fè a nasyon an konnen, donk prezidan Jovenel Moïse te deside pou ke li ofri 95 pousan, anfèt, gouvèneman an, pouvwa a a opozisyon an. Donk, misye se te yon bon nèg, kontrèman a sa yo li te konn di preyalableman. Donk, fòk peyi a bay, fòk Jojo jwenn jistis. Donk, se sa m konprann. Èske w konprann? Avèk deklarasyon misye. Paske si se yon kriminèl, yon kriminèl pa oblije jwenn jistis. Yon vòlè pa oblije jwenn jistis. Men, jodi a, nou tout konnen ke, selon Beauplan, donk Jovenel se te yon bon prezidan, se te yon bon moun, kontrèman a sa yo te panse. Èske w konprann sa m di w la? Men de tout fason, alò, fò m di tou. Anfèt, fò m di w tou, mwen menm, m gon, alò, m respekte sa Gary te di a, men mwen doute fò yon nèg tankou Beauplan ansyen senatè, senatè a 3 repriz, si anfèt memwa m bòn, pou ke jodi a li ta fè yon deklarasyon gratwit. Sètadi se pa paske l enterese a kesyon pouvwa. Si l pa vle al senatè, al kandida pèsonèlman, li gen pou l l ap voye. Donk, li twouve l nan yon dinamik, nan yon sitiyasyon kote ke li oblije ap chèche benefisye de senpati ansanm de moun ki kwè ke yo asasine Jovenel nan movèz kondisyon. Mwen menm mwen kwè l. E Garry te di yon bagay ki, ke mwen menm m te note. Li di ke repozisyonman e ansyen senatè Beauplan, li kapab fèt nan yon pèspektiv pou ke jisteman li blo opozisyon an. Sètadi pou l anpeche ke opozisyon an pran pouvwa lòt bò a, nan Nòdwès. Enben pa gen pwoblèm. Si l anpeche opozisyon an pran pouvwa, se sètènman gon kan ke li pral sipòte ki pou pèmèt ke li pran pouvwa o pwofi l. Donk sa vle di, pou mwen menm, kèlkeswa kad figi yon moun anvizaje a, ansyen senatè Beauplan, li a la recherche du pouvoir. E lè n konnen isi, nèg ekstrèmeman atache a kesyon pouvwa. Kesyon pouvwa politik la, nèg yo kwè nan sa. Men Val, si w pèmèt, gon ti kesyon m ta ka poze la nan menm entèvansyon w lan. E si n kestyone 95 pousan senatè Beauplan pa rapò avèk prezidan Jovenel Moïse, ki jan li te konprann opozisyon, paske li pa t janm, li te toujou wè ke anpil nan nèg sa yo ap kraze peyi an nan men l. Donk, e si se pa t 95 pousan li te di tout bon vre, paske prezidan te toujou di l al nan eleksyon, se yon nèg bezwen pouvwa, etsetera. E si, jan n t ap di an, jan w di an, ke se, menm jan avèk Garry Pierre Charles te di tou, se yon elektora ke senatè Beauplan ap gade li, li wè k ap monte, paske moun yo te menm di, y ap vote Martine, etsetera. Epi la l pral chèche l, epi li mete l a 95 pousan, paske konpòteman prezidan Jovenel Moïse avèk jan l te konprann nèg opozisyon ki bloke peyi an nan men l, ki fè yon pakèt bagay, ba yo 95 pousan pouvwa a, un petit peu. Non men si. Li un petit peu difficile, wi. Mais c'était le discours du président. Si. 95 pousan? Si prezidan. Anfen, pa bliye non, Jovenel Moïse te konn di sa nan diskou l, ou bliye? Misye di, ou chita, ou pale a yon nèg kounya, ou negosye avè l, li di w wi, nou pral fè tèl bagay, n ap fè l prezidan. Epi ou anonse ke entèl pral fè tèl bagay. Epi li di, ou sezi tande nèg la, 10 minit apre se yon radyo k ap di, li pa konnen janm pale a Jovenel Moïse, li pa janm konnen l gen akò a misye, li pa janm konnen l gen kontra a misye. Epi li di lè l fin tande sa, li pran telefòn li rele nèg la, li di nèg la, bon, bon sa w fè la? Ou fèk sot di m ou dakò. Epi misye di, prezidan e politik m ap fè. Se politik m ap fè. Donk sa vle di ke misye te konn di sa toutan. Donk sa vle di ke politik an Ayiti gon jan l fèt. Donk sa vle di ke nèg ki te k ap negosye avè w la la, bon, gade sou Ariel la la, gen nèg m konnen ki di Ariel yo prè. Bon, men pa menm Ariel, gen nèg ki di Lambert yo prè, pa egzanp, pou yo pase patisipe nan gouvènman avè l wi. Y ap met moun wi. Non, gen nèg ki, non, yo bay non, yo di Lambert, n ap met moun, yo bay non, men yo di, men nou menm n ap toujou nan opozisyon. Wi, yo met moun nan. Moun, alò moun nan pa di sa pa. Wi, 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 sa vle di ke m pa gen pwoblèm, n ap met moun, men n ap toujou ap frape. Bon, talè mesye, nou pral. Men, gon bagay enpòtan, wi. Fò n chache konnen chak ki pati politik ki gen moun nan gouvèneman sa, sa enpòtan. Paske gen yon bagay isi. Ou panse w ap konnen? N ap konnen. Fò ta jwenn lòt Assad sèlman ki te ka di w yo. Wi. Bon, Assad pa ki pete, M pa kwè, m pa kwè PM Ariel. Paske se Assad sou Privè ki te di chak moun ki gen bagay. Ah, men nou te gen Assad, nou te gen Willo tou. Willo Joseph te di. Willo te di kiyès ki te met kiyès sou Jovenel. Assad te di ki moun ki te met ki moun. Jodi an la, yo t ap tou di chak kote ki gen yo, kiyès ki mete yo. Wi, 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 wi. Bon, kounye a fò nou jwenn moun ki di sa. Non, ap gen yon skonbrit pete. Bon. Apa. Willo, wi, wi, Willo e nèg. Talè, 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 sa m pa di anyen ki sèlman enpòtan. Fon ti pe. Willo e nèg depatman Sant. Willo ki te di sa, pa sa? Willo. Assad e nèg depatman Nip. E li te mete l deyò. Kounye a, on nèg Latibonit. On nèg kanmenm. On nèg Latibonit ka degaje yo, di kiyès ki. Ah wi, wi, ou konprann? E, sa w di kanmenm. Willo e depatman Sant. Depatman Sant. Assad se depatman Nip. Donk kounye a, nèg tou ap di sesi, sela, se Michel yo, bon, depatman Nip, depatman Artibonit. Ban m reponn ou. E pa reponn pou reponn, men non, lis la pou ban mwen. Lis la pou ban mwen. Ban m reponn ou. Wi. Willo Joseph, lè l te fè tèl deklarasyon sa yo, li te senatè de la Repiblik. E l te nan gouvèneman, li te gen yon pòs. Ok. E Assad Volcere? E Assad? Assad, a lepòk, Assad te mete moun nan afè sosyal. Donk, piske nèg yo t ap akile l, Li te oblije bay enfòmasyon. Enben kounye a on nèg Latibonit. Donk jodi a, n ap tann on nèg Latibonit nan pouvwa. N ap tann on nèg ki Latibonit ki nan pouvwa. Ki gen pòs de responsablite pou di bagay la jan l ye a. Rele yo. Rele yo. M ap fè sa. Rele yo. M ap fè sa. Rele yo, di yo fè sa. Men m pa konn tout nèg yo ki nan pouvwa. Rele yo. Nèg ki met nèg yo. Rele yo. Yo la. Rele yo. Rele yo. Rele yo, bon, e nèg lakay ou yo ye. Ou konnen yo. Bon, e mwen ou ta vle k rele yo pou ou? Rele yo. E ou k pou rele yo? Kounye a si w konnen yo rele, di m yo, epi m ap rele. Ki fè m di yo? Bon, yo pa mò. Nèg yo gen dwa pa di m tout bagay, yo gen dwa nan pouvwa, yo pa janm di m yo nan pouvwa. Men w konn nèg yo, monchè. Wi, m konnen nèg yo. Jounalis wi, konnen scoop. Kot sa w pa ka konnen an? Li konnen, li konnen yo. Li konnen. E pa Rino sèlman ki gen senatè anba a. Latibonit te gen senatè tou. Rele yo! Non men, men sa pou konprann se ke tout, tout batay ou wè k gen la, se yon jan pou yon seri de moun ka jwenn yon pòs wi. Sa di ke gen moun ki ta renmen gen yon remaniman k fèt. Gen de minis ki la pou yo retire yo. Sof ke pap gen pou tout moun. Non men minis ki la yo tou. A mwen ke yo ta lach, yo pa gen dwa kite Ariel mete yo deyò non. Non, e pa tout li pa vle yo non, gen kèk li pa tèlman alèz avè yo. Li ka deklare lagè a? Li ka deklare lagè a non a minis yo? Men e pa pou kò l non. Fò minis yo avè l wi pou l deklare lagè a. Non, li te di, non, li pa di sa non. Li pa dirije an kolèj. Dayè, wè, se sou atik l ap dirije, l pa ekri. Se pa non, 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 li pa di sa non. Se sa k fè m te di nou la, li posib pou ke pouvwa PM Ariel la, se yon pouvwa diven. Li pa soti sou tè a, frè m. Li pa gen okenn baz konstitisyonèl e legal. Li posib. Misye nèg Latibonit? Hein? Monchè. Ariel nèg ki bò l ye? M pa konnen, m pa konnen. Nèg Latibonit? Nèg Latibonit. Pa vin bay manti la non papa. Eh non, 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 non. Nèg ki kote Ariel ye? Nèg Batso. Non, non, mwen nèg Batso. Ariel, Ariel Henry pa nèg Batso. Ok, nan Pòl. Mwen, li pa nèg Sen Michèl non plis. Si l te nèg Sen Michèl, nou t ap konnen. Nèg ki kote li ye? Li gen dwa nèg Artibonit, okenn pwoblèm. Ah, mon ami, m pa konnen. Antouka, m pa konn kote moun PM nan. Pa kote l sòti. M pa konn kote l sòti. Bon. Bon, PM nan se yon sitwayen peyi a. Non, gon kote l sòti. Non, gon kote l sòti. Se yon sitwayen peyi a, tou senpleman. Menm si nèg Nip. Gon kote l sòti. Ou toujou ap di Sen Michèl ou menm. Wi. Wi. Wiljo sòti Akayè. Mwen menm sòti Laskawobas. Laskawobas. Petit Fond. Misye yon kote l sòti. Petit Fond. Ou menm ou sòti Sen Michèl Batso. Wi, espesyalman Batso. Toujou ap di Sen Michèl pa janm di Batso. Fè menm jan avè m, mwen m sot Tibi. Frè m, m toujou di la, m soti twazyèm seksyon Batso. E pandan m ap pale avè w la, gen anpil moun Batso k ap tande emisyon. Fò tou salye moun Batso. Rodrigue Etienne, pa egzanp, k ap tande la. Mwen salye l. Rosemond Maurice, se moun Batso, m salye l li tou. E tout moun Sen Michèl. Des leaders, wi. Prezidan dòganizasyon. Non, nèg yo la sou sèn la. Fò kòmanse salye responsab òganizasyon an, pa. Paske fò yo. Ka ti òganizasyon ki genyen sou Sen Michèl, ou bezwen m konn tout òganizasyon yo? Non, gen, fò konn anpil. Ou konn tout òganizasyon yo ou menm? Mwen menm? Sen Michèl? M p ap ka konnen yo. Ou pa ta ka konnen? M pa nèg Sen Michèl. Fò m kote w soti. M gen Kadè la. Bon, se si ke Kadè dwe nan peyi a jodi a. Wi, se Jiji. Se Jiji. Misye dwe nan peyi a jodi a la. Fò di misye sa k se, an depi n di se Jiji. M ap di misye bon retou, byenvini. Wi. Kadè toujou, m toujou di nèg Tomazo li ye. Non, misye nèg Foudòch. Kadè e Foudòch li soti. Foudòch li soti? Tomazo. Wi. Kote misye soti a rele Foudòch. Foudòch. Mwen li toujou di Prezimon. M di nèg Nip, li di nèg Tibi. Mwen sa vle di pou di nèg, e pa vin bay nèg Sen Michèl. Nèg Bajo. E pa Bajo? Nèg Bajo. Nadi Karyetan, misye nèg Wanpa. Nèg ki bò? Nèg Wanpa. Nèg? Wanpa. Wanpa. E lè w soti? Yon seksyon. Mwen se nan Peti Fon. Peti Fon kote n ap mete kouran pou moun yo, n ap akonpanye yo osi. Misye gen yon pakèt poto nan depatman m nan. Ah wè.